Good morning, good morning, ou bonswa, sa pral depann nan lè ke w ap gad videyo sa. Guys, mwen pap tou rete. So, mwen vin pataje 3 bagay, ok, ke w pa dwe gen entansyon fè nan sezon ivè, espesyalman nan mwa janvye e fevriye nan peyi Kanada, ok. Lè l se winter time nan peyi Kanada, espesyalman mwa sa yo ki se janvye, fevriye, si w ta renmen vini Kanada, you know, pou vizite, you know, pou vizite peyi a, so, pa vini nan epòk janvye, fevriye. Janvye, fevriye, se lè sa ou pa wè bote Kanada, kote ke ou wè se tout peyi a blanch, kote lanèj ap tonbe tankou la grâce du ciel. Ok? So, guys, ou menm ki Ayiti, whatever nan whatever kote w ye, USA, you know, ou ta renmen vini Kanada pou vin nan festival, pou enjoy, pou soti, pou hang out, whatever. So, pa vini nan epòk winter time la, espesyalman ki se, you know, janvye, fevriye. Paske mwa sa yo, se mwa kote ke ou pa wè bote Kanada, jan ke m di l la, se tankou lanèj, tanpèt nèj, lanèj ap tonbe tankou la grâce du ciel. So, dezyèm bagay ke ou pa dwe fè si w ap viv Kanada, I mean, si w pa gen okenn resous vre, pa gen okenn lòt travay ki reponn ou, so, ou oblije fè l. Paske gen moun ki fè l. So, se yon bagay ki vrèman di. So, si ke ou jwenn yon moun k ap pwopoze w li, so ti videyo sa ap ede w, ap pwopoze yon travay deyò. So, si w gad videyo sa, w ap gen yon ide plizoumwen. Travay deyò. Ha! Pandan nèj la, pou w ap travay deyò nan peyi Kanada, espesyalman janvye, fevriye. Gade, w ap tankou yon lenja, paske se sèl zye w y ap gen aksè pou yo wè. E, sonje byen, nou menm nwa, nou pa gen menm rezistans nan fredi, menm jan a blan. Ouvri zòrèy nou, wi. Nou menm nwa, nou gen plis rezistans nan chalè, nan solèy, plis ke blan. Men blan li menm, li gen plis rezistans, nou pa ta panse sa, nan frèt la ke nou menm. So, menm lè yon ti blan ap fè l, so si w jwenn djòb la ou pa gen lechwa, m p ap ka di w pa al travay, of course ou dwe al travay, silteplè, abiye w konvenableman, abiye w byen, mete bagay ki cho sou ou. Paske pitit gason, bagay la ap di. E twazyèm bagay, nou menm ki gason, sa se pou nou, ke w pa dwe fè nan peyi Kanada, epòk janvye, fevriye, se chache fanm. Lè m di w chache fanm nan, se pa sou Facebook, non. Nou menm gason, la majorite nan nou, depi nou wè yon fanm, se kouri al koze nan metwo, whatever, whatever. So, pa bliye ke si w bezwen wè yon fòm, yon fanm, w ap tann ete rive. Paske nan peyi Kanada, ou wè yon fanm nan epòk ivè, pa kouri moute sou li pou di fanm nan bon, fanm nan won. Atansyon mesye! Moun nan boure la tèt o pye, ou p ap ka wè fòm moun nan. Sa ke m ka konseye w, anvan w pote boure, e pou w ka wè fòm moun nan, paske anpil nan nou, nou renmen fanm sexy, nou renmen fanm ki byen fèt, pou n pa abize moun, tann mwa pou n chwazi fanm nou. Janvye, fevriye, fè kwa nan kalandriye a, ok? Ebyen guys, m ap di w mèsi paske w te gade videyo m nan. Nan next videyo a, m ap vin montre w kòman ou dwe abiye w konvenableman nan epòk fredi a, ki se winter, whatever, winter time or ivè nan peyi Kanada. M ap vin abiye devan nou, ok? Pou n wè kòman nou dwe abiye. Ok guys, mèsi paske w te gade videyo a. Bye bye, à la prochaine. Bye bye.